Donk, ou vin jwenn yon fenomèn kote Anèl rantre, li touye ni chèf brigad la, ni chèf bandi yo ki te kowabite aprè, ann di aprè tranblemanntè. Anèl, li pa rete anndan Vilaj de Dye aprè li fin fè 2 viktim sa yo, paske anbisyon l te plis ke sa. Anbisyon l se te rive gen kontwòl tout kot litoral la, soti Waf Jeremi pou rive Maryani. Anbisyon Anèl se te mete on chèf k ap dirije chak zòn sa yo e ke li se jeneral an chèf. Ebyen, li fin touye 2 sitwayen sa yo, epi li kite zòn nan, l ap konsète. Misye touye, ki reyaksyon moun yo lè bagay sa ap pase, moun nan zòn nan? Ebyen, reyaksyon li pa t lòt ke dezète. Abone avèk chanèl Minerve Actualité pou ou ka konnen tout koze ki ap dewoule sou entènèt la. Nou te nan 2010, la nou antre nan, ou pale de James, James pral kowabite a brigad, kòman sa vin pase aprè, èske kowabitasyon sa te fè long feu? Kowabitasyon sa l ta pral dire mwens ke 3 mwa. Le pourquoi, non pa mwens ke 3 mwa, anviwon 1 an. Le pourquoi se paske ou gen yon sitwayen yo rele Anèl Joseph. Ah! Anèl vin antre nan jwèt la? Anèl te deja nan jwèt la ke moun pa t konn si l nan jwèt la. Ou gen yon sitwayen ki rele Anèl Joseph, 2004, li te viktim dirèk menm gwoup brigad sa yo. Atèlansèy, yo akize l yon fwa ke l t al patisipe nan piye ekipman Tele Ayiti nan dechoukay ki te fèt la. An 2004? Wi. Chèf brigad yo ale lakay li, yo bat li. On lòt fwa, yo akize l de vòlè batri, yo pran l, yo bat li, yo menase l ke yo ap fè l bwè asid batri a. On dènyè fwa, yo arete l, di l an posesyon de zam a fe, di yo pral tire l nèt. Lè l vin konprann ke vi l an danje, aksyon m ap pale la, li parèt lejandè, pandan l nan mitan nèg yo, li sezi yon zam nan men youn, li ba youn yon bal nan kou. Nan ki ane n ye la? Nou an 2004. 2004. Kounye a, Anèl pa t vin gen lòt chwa ke kite zòn nan depi menm 2004 m ap pale w la. 2004, li deyò, pèsonn pa konn ki bò l ye, istwa rapòte ke l te pran prizon. M pèdi nan sa m ap di an. La, nou pa an 2004, istwa Anèl m ap pale w la la, nou egzakteman nan dezyèm vèsyon brigad. Avèk James la? E pa avèk James. Ann di avan James, dezyèm vèsyon brigad lè yo fin met Widmy deyò a. La nou nan 2005, 2006, 2007, 2008. Sonje m di w yo te fè lon fe yo menm. Se nan peryòd sa a Anèl li menm li ta pral viktim brigad la, li ta pral oblije kite zòn nan. Aprè l te fin reyalize sa w wè m di w lan, ki se ba nèg yo yon bal epi l kite zòn nan. Pa gen moun ki konn ki bò l te ye. Fen 2010, Anèl fè aparisyon l, li rantre nan Vilaj de Dye, li touye chèf brigad la. Li touye chèf brigad la epi ou jwenn moun yo ki te nan pè ble paske selon yo se chèf brigad lan k ap pwoteje yo. Epi menm Anèl sa, Ti James m te di w ki rantre anndan Vilaj de Dye apre tranblemanntè lan, se pa li menm ki ta pral pran kòmand lan, se yon lòt sitwayen. Ebyen, Anèl pa fè lòt bagay tou, kèk semèn aprè l fin touye chèf brigad lan, li touye e moun ki te koabitasyon an gwoup gang te di w ki egziste ansanm avèk brigad lan. yon sitwayen ki rele Ti Fredi. Donk, ou vin jwenn yon fenomèn kote Anèl rantre, li touye ni chèf brigad la, ni chèf bandi yo ki te koabite aprè, ann di aprè tranblemanntè. Anèl, li pa rete anndan Vilaj de Dye aprè li fin fè 2 viktim sa yo, paske anbisyon l te plis ke sa. Anbisyon l se te rive gen kontwòl tout kot litoral la, soti Waf Jeremi pou rive Maryani. Anbisyon Anèl se te mete on chèf k ap dirije chak zòn sa yo e ke li se jeneral an chèf. Ebyen, li fin touye 2 sitwayen sa yo, epi li kite zòn nan, l ap konsète. Misye touye, ki reyaksyon moun yo lè bagay sa ap pase, moun nan zòn nan? Ebyen, reyaksyon li pa t lòt ke dezète zòn nan, paske ou gen chèf brigad lan ki mouri. Donk, tout moun ki te konn nan pale a brigad, ki te nan relasyon avèk yo, dirèkteman ou endirèkteman, ou vin santi w menase, ou vin santi w sible, ou kite zòn nan. Pami moun sa yo, gen papa m. Li kite zòn nan, l ale an plèn. Epi. Li kite l avèk nou? Avèk nou. Epi, pou m reponn ou kesyon sou reyaksyon moun yo, se kite zòn nan. Epi lè lòt chèf bandi an vin mouri an, zòn nan dezète nèt, paske li te yon chèf gang ki devlope plizoumwen de bon rapò ansanm avèk moun yo nan fason l fonksyone. Epi, sa ki ta vle di lojikman kounye a se Anèl ki pran kontwòl zòn nan, men l pa rete. li plis ap fonksyone nan zòn Kafou, paske jan m di w la, anbisyon l pa t ba l opòtinite chita yon kote. Men yo vin arete Anèl. Ebyen, se la m pral rive. Lè Anèl fin touye 2 moun sa yo, anpil tan pa pral pase, sou kòmandman Michel-Ange Déon nan yon operasyon, yo arete Anèl nan Kafou. Yo arete Anèl, ann di kèk mwa aprè l fin touye nèg yo. Lè yo arete Anèl, li nan prizon la, nou nan mas 2011. Epi ou vin jwenn yon Vilaj de Dye ki retwouve li san chèf gang, ki retwouve li san chèf brigad, yon pakèt moun ki dezète li, tout moun ki te nan ni gwoup gang, ni brigad, yo met pye yo deyò paske se toujou konsa sa fèt, lè yon chèf ap dirije epi li mouri, gon travay represyon ki fèt avèk lòt chèf k ap vini yo. Donk, ou gon zòn ki dezète, yon Vilaj de Dye ki pratikman san moun, epi ou va jwenn yon sitwayen ki rele Johnny, pa egzakteman li menm ki te pran inisyativ la. M ap evite site non moun m pral pale w la. Li jwenn yon Vilaj de Dye, yon chan lib nan men li, epi li an posesyon de am a fe, li kreye kò pa l. Li kreye kò pa l la, nou egzakteman nan mitan 2011. Li kreye gwoup gang li, l ap fonksyone nòmalman. Epi ou pral vin jwenn yon sitwayen ki rele Johnny, ki pa t gen anpil tan depi l kite sid peyi a, notamman Jeremi. Li te rantre nan Vilaj de Dye, l ap regle aktivite komèsyal li, vann tonmtonm, vann biga. Nan yon chan lib kote Leta pa egziste, pa gen okenn moun ki gen kontwòl zòn nan, li pran kòmand lan. Li pran kòmand lan epi an 2011 ou pral jwenn yon gwoup gang ki te mete plis ke kerèl anndan Vilaj de Dye. De 2011 jiska kòmansman 2013, Vilaj de Dye t ap dirije pa Johnny Samedi ki te kreye gwoup gang li ki rele Mawon Squad. Men se toujou sou yon absans total de moun ki te pou sekirize moun yo anndan zòn nan. Paske ann sipoze ke. Gwoup sa yo, lè yo mete yo kanpe, kisa yo fè kòm travay anndan zòn nan? Youn nan bagay ki genyen se ke chak rejim gen mòd de fonksyonman yo. Alò, an pale de rejim, fò n presize pou moun yo, se gwoup moun ki gen kontwòl espas la. Mèsi paske w pote presizyon pou mwen. Se si ke telespektatè TNH yo entelijan, yo konprann. Wi, chak rejim gen mòd de fonksyonman yo. Donk, pretann ke yon fason global ou pral di men kisa yo konn poze kòm aksyon, se pa menm reyalite, se pa menm kontèks ki bay yo. Pa egzanp, Johnny m ap pale w la, li te oblije yon rejim k ap simen anpil terè. Le poukwa, se paske nan kontèks li pran pouvwa a li menm, li vin antre nan yon dinamik de sipwoteksyon, li nan kont ni avèk brigad, ni ak gwoup gang ki te la. Depi moun nan ap rantre, Johnny pa t konnen w, li touye w. Ou vin jwenn moun ki te deyò yo, yo vin nan sa yo rele deyò deyò nèt la. Kote ke yon pakèt jèn yo pa ka rantre nan Vilaj de Dye paske Johnny ap akize w de chèf brigad, l ap touye w paske li menm tou li te viktim brigad. Yon jèn, si l pa akize w de chèf brigad, pitit brigad, li akize w de ou te nan gwoup ki te la avan an, pa pè pou pa vin pran pouvwa pa l oubyen pou pa touye l paske se konsa sa fonksyone. Johnny vin enskri l nan yon dinamik kote ke l ap kouri dèyè tout pitit zòn yo ki te deyò a, l pa kite moun rantre. 2011, 2012. 2011, 2012. Johnny, Johnny, ki sò misye? Ki sò ki te rezève a misye? Ebyen, kounye a, lè Johnny li menm l ap evolye anndan Vilaj de Dye, ou vin jwenn yon pakèt pitit Vilaj de Dye ki nan kanpe lwen. E genyen ki viktim tou. Pou yon rezon ou pou yon lòt, nèg la pa t konnen ki reyalite ki egziste sou Johnny, l rantre anndan Vilaj de Dye, li touye w, paske li pa danse kole ak moun ki te la avan yo. Li se viktim yon gwoup, li pè yon lòt gwoup. Ebyen, ou vin jwenn yon pakèt pitit Vilaj de Dye ki te nan baz e brigad yo, pa bliye m di w, sa fè katriyèm fwa m ap raple sa, Vilaj de Dye divize an 7 gran blòk, e ou gen bò lanmè a, se li ki te katye jeneral brigad la. Kounye a, tout timoun ki te grandi bò lanmè, ou nan kanpe lwen paske Johnny pa vle w rantre. E ou gen moun sa yo k ap viv anba tant nan stad. Epi ou vin jwenn yon lòt gwoup ki nan yon lòt blòk nan Vilaj de Dye, yo nan kanpe lwen tou, paske pou Johnny yo te nan gwoup gang ki te la avan yo. Ebyen, nan yon kontèks kote ke Leta ap retire moun anba tant, gen li bay kòb, gen li pa bay, moun yo vin nan nesesite moun ki te pitit zòn nan pou yo rantre anndan zòn nan. Ebyen, antre yo, pandan yo deyò, yo mobilize, yo fòme yon fòs, yo di yo pral mete Johnny deyò anndan zòn nan. E lè w pale de fòs sa, ou jwenn timoun ki te grandi bò lanmè yo, epi sou kòmandman yon sitwayen yo rele Adly. Li mete an, la nou nan fen 2012, sou direksyon Adly epi yon bann lòt jèn ki grandi anndan Vilaj de Dye, yo fòme yon fòs, yo di yo pral mete Johnny deyò anndan zòn nan, paske se la yo leve, se la yo grandi, yo pa ka abandone zòn nan. Alò, Adly a vin tounen chèf tou nan zòn sa a? Li deyò. Li oblije mennen yon batay kounya pou l rantre anndan zòn nan pou l mete Johnny an li menm deyò. E sa te rive fèt, Johnny deyò? Egzakteman. Se yon batay ki ta pral dire 10 mwa. E yo te oblije batay anpil. Paske kisa. Batay kijan? Te gen kout zam? Men kisa ki reyalite a, se ke moun ki deyò a, yo deyò kòm jèn, yo gen paran yo deyò, yo gen lòt moun ki deyò, men ki pa viv menm reyalite ansanm avèk yo. Se pase lakay yo, di men kijan sa ye, men kisa ki egziste, men on gwoup nèg yo kidnape zòn nan, yo pa vle nou antre. Donk pandan yo deyò a, yo mobilize kò, yo mobilize kòb, yo mete zam an posesyon yo, yo ame yo, yo fòme yon sòt dasenal, y al goumen ansanm avèk Johnny. Batay lan se kisa li ye, se chak ou fè tantativ pou antre nan zòn nan, epi echanj de katouch. Lè yo ka antre, yo antre, lè yo pa ka antre, yo pa antre. Epi ou vin genyen. E finalman, yo te reyisi antre? La nou 13 janvye 2013, nèg yo, yo rantre anndan zòn nan. Depi avan sa, yo te envesti zòn nan, paske nan pil batay m di w yo, gen viktim k ap fèt. Pafwa yo rantre, de twa moun mouri. E youn nan bagay ki, youn nan patikilarite batay sa, se ke nèg deyò yo, yo te gen soutyen lapolis. Yo te gen soutyen lapolis, gen bagay m ap evite di, ke anpil fwa yo pral batay, se nèg ki deyò yo ki melanje ansanm avèk lapolis, k al mennen lit la. Ah bon? Wi. Lapolis sa rantre nan fè jwèt nèg sa yo tou? Egzakteman. Bon, m pa konn si l rantre nan jwèt nèg yo, paske sa ki pase, se ke gen kote legalis nan nèg ki t ap evolye deyò an fonksyon de ki baz yo te afekte. Ou vin jwenn kisa ki te reyalite a, nèg ki deyò yo, yo te al fè alyans ansanm avèk yon seri de nèg ke klamè piblik di Leta alepòk t ap sipòte, ki vin fè yo gon sòt de legalite pou yo fonksyone, e nan menm legalite sa yo genyen an, lè pou nèg ki deyò yo al mennen dè operasyon, gen dè polisye ki akonpanye yo. Kounye a, Adly vin rantre. Batay fèt, moun mouri nan tout kan, men ou gen gwoup Johnny an ki kòmanse ap afebli paske gen nèg lè yo wè batay la rid, yo sove. Gen nèg ki mouri pami lèkèl bra dwat Johnny. Epi o final se gwoup deyò a ki genyen batay la. Epi sou direksyon Adly, epi ou vin gen yon nouvèl fòs anndan Vilaj de Dye. Ki pral dire pou konbyen tan? Anpil tan. E youn nan bagay ki genyen, se ke nan sa m te pretann nan emisyon an, m t ap fè travay distorikite a sèt pou moun yo ka konprann de bagay, men m gen opinyon m avèk analiz mwen kòm senp sitwayen. Men ta renmen, aprè sa, fò konnen fò nou fè istorikite a pou n pa pèdi. Donk sa te dire konbyen tan pou Adly li menm? Ebyen, lè Adly vini, Adly pral kreye yon gwoup anndan Vilaj de Dye ki pèmèt moun yo ta pral viv yon sòt de trankilite an fonksyon de jan yo fonksyone. Youn nan premye bagay li fè, se ke vilaj la divize an plizyè blòk, moun ki t ap goumen ansanm avèk yo deyò a, li plase chak de fason estratejik, li ba yo dirije yon zòn. Epi ou vin jwenn nan mòd fonksyonman l, kote fenomèn banditis lan li la, men li pa menm jan a sa ki te pase yo. Kòmsi ou wè moun yo, yo jere zòn nan yon fason ke sitwayen yo, yo santi yo an konfyans. Epi gwoup Adly an li la, l ap dirije. Yo te fè lon fe paske yo kòmanse kòmansman 2013, yo pral vin bout jis nan 2018, lè Anèl ap vin touye Adly li menm. Sa li gon istwa ki pase antre li, men sepandan m te vle fè yon ti rale sou ki mòd fonksyonman rejim Adly an genyen. Paske youn nan bagay ki genyen, se ke tout istwa sa yo m ap rakonte w la, pou yon fwa sitwayen yo pa t janm twouve yo nan lapè. Ke se swa avèk brigad la, toujou gon rimè ke moun deyò ap vin tire. Toujou gon aksyon pou brigad la poze pou moun yo santi yo menm yo menase kòm moun. Gwoup ki pral vini aprè yo se menm bagay la. Kounya pou Johnny menm se te katastwòf nèt. Pa t gen lavi. Epi lè Adly li menm li vin etabli rejim pa l la anndan Vilaj de Dye, li vin gon mòd de fonksyonman ki fè ou pa santi anbyans banditism lan anndan zòn nan. Ok, men mwen pral mande w de manyè jeneral sou nèg yo, sou jan kote yo jwenn mwayen pou fonksyone. Men kounye a, Adly, ou di Anèl vin rantre, m ta renmen fini ak istwa, pou nou avanse pi vit. Ebyen, Istwa a soti kibò, se Anèl li menm li nan prizon. Epi, Anèl nan prizon, de 2011, pase sou Johnny jiska tout batay m ap rakonte w lan la. Ebyen, Anèl rive libere yon fason nou pa konnen. Si gon.